Wendy Mèt Flo. Mister Flo Val polivalan, yeah. Wè, wè, nou pèdi fyète. Chak jou son kesyon kidnapin, son kè sote. Se gang k ap dirije, Leta demisyone. Chak jou n ap konte kadav, pa gon moun ki di ase. Matant! Wi! La. Kòman w ye la menm? Oh, mwen la wi cheri. Sa fè lontan nou pa wè w wi. Wi. Nou pa wè ditou, sa k pase konsa? Wi, kote m vin la, chita non, chita, ban m chita pitit. Pitit mwen cheri. Nou pral pale. Ok pitit mwen. Mezanmi matant. Pitit machin. Sa fè lontan nou pa wè w. Ou konnen m pa tèlman gen tan. Sa ap fè konsa pitit mwen? Ah ou konnen. M la wi. M pa wè w ditou. M la. Kyèt. Bagay avk sa w wè a, li ban m anpil pwoblèm wi depi avan yè m fin pran nouvèl misye mouri a la, e sèl de lanmò misye a m ap panse, sa k pase konsa? Men jan m ap swiv la la, misye genlè te gon mitan nan pitit la, m pale misye m di l pou l chèche jan pou l regle sa, li pa regle sa, men kounye a l mouri. M ap swiv, m ap tande, Misye mouri, m pa konn kòman l fè mouri. Men m ap swiv pou fò m jwenn yon repons depi Kyèt. Sa lèd anpil wi. Matant m la. Pitit. Sa k fè m vini la, pitit, pandan m nan wout la la matant m wè m vin la, s on bagay ki pase m. M vin la m pa ka, on dam m kwaze deyò a la. Dam nan di ke Oh wi e ti gason ki rete lakay ou a e mari li ye oh e mari w li ye tou pran nan men m di mwen matant pa m nan kounya la fi sa kòmanse ap fè on pakèt bagay kòman l rele ankò m pa sonje non l non. Oh oh m pa konn bagay sa non pitit. M tèlman sezi fi sa tèlman kòmanse ap pale on pakèt bagay ban mwen m sezi bagay sa m di fò m vin kote w m esplike w bagay sa. Pa yo l ap chache konn pa yo ki ko pran mari m. Se poutèt sa m vin m nan wout la m di non jan bagay la ye la fò m vin kote w malgre m konnen bagay yo ti jan dwòl mwen m di fò m vin kote w pou m vin esplike w sa. Ebyen m ap tann li wi paske li pa vin lakay mwen. Ebyen wi ou pou tann li, ou pa konnen pa gen fanmi? Oh oh, yon jenn fanm konsa bezwen avil ou. Mwen bèl ata. Ou menm wi. Se vre. Bagay sa m sezi, m sezi bagay sa m oblije kouri vin di w sa. Li bèl li fay. Ou wè sa. Sa on limena, limena. Kounya m sonje non li. Li rele madam Mia, on limena li ye konsi on parasòl gri, on ti moto gri l genyen. Men longè zong li sa, m tande ou pran mari l nan men. Lavi, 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 lavi. Bonswa Daniel. Ok, bonswa madam. Kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? Kòmsi jan m wè w chita atè a la, sa w fè la? M wè w wè ti figi w pal pal. Tankou yon moun ki gen pwoblèm k ap kriye, sa k pase w menm? Daniel wi. Oh, sa w gen madam? M ap pale avèk ou pa reponn mwen. Ou mete tèt ou anba tankou yon zonbi yo bat ou? M gen yon zanmi m ki rele Avene Tenten. Gen pwoblèm. Sa l genyen? Sa pa konsène a ou menm. Oh! Daniel, ou menm ki tout moun sa? M pa tout moun, si m di w sa pa konsène a ou menm. M ba rezon. Pou m al esplike w sa k pase. Ok! Kounye la m konprann Daniel. Se yon moun konsa w te ye la Daniel? M poko janm konprann non, men m pral esplike. Ah e sak fè w vin chita bò lari a la, ou touye avè nèg tenten m pran nouvèl yo wi Daniel. Timoun ka di yon ti kal nan sa w di. Men tankou nou menm Ayisyen, kijan n fè sanwont konsa hein? Kiyès ki sanwont lan Daniel? Chache konn ka yo di ko pran mari m. E poutèt sa m vin m nan wout la m di non jan bagay la ye la fò m vin kote w malgre m konnen bagay yo ti jan dwòl mwen m di fò m vin kote w pou m vin esplike w sa. Ebyen m ap tann li wi paske li ap vin lakay mwen la wi. Ebyen wi ou pou tann li oh oh li konnen pa gen fanmi oh oh yon jenn fanm konsa bezwen avil ou. Mwen bèl ata. Ou menm wi. E vre. Bagay sa m sezi m sezi bagay sa m oblije kouri vin di w sa. Li bèl li fay. Ou wè sa. Non limena konsa m ta dwe pran mari l nan men l. Oh oh granmoun kwa mwen. E sa m ta di, m ta di si w tonbe nan dezalòd. Li pèdi fay. Hein, on moun k ap travay avè on jenn ti gason konsa. M tande manman m jan l ye a la, l ap chache konn kay ou. Sa l ye? M tande l ap vin chache mari li. Ay. Malè wi matant, malè. Ebyen pitit mwen, ban m di w yon bagay. N ap jere sa, tande. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa pot anyen pou ou non, ou konnen m toujou pot ti kòp kafe a pou ou. M pa pot anyen non, m te, tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, tande. Ok, ok, pitit mwen. Ok. Bye bye. Mèsi. Ou menm, konbyen moun k ap pale avèk mwen la? Mwen menm ki se Otò Daniel. Ou sa menm? Ay non, ke m rapwoche pi pre w. Paske sa w. An ou touye Avelekete, Daniel. Piske ou konnen Avelekete gen dwa bay verite de afè kidnapin ti pitit la yo vyole a. Non sèlman yo fin vyole li, kounye la men yo kidnape pitit li. Li fin fè ti pitit la, yo kidnape pitit la, kounye la, ou touye li poutèt pou li pa bay verite a. E mwen m ka di w yon ti kal nan sa w di an. Men, tankou nou menm Ayisyen, ki jan n fè sanwont konsa, hein? M pa wè rezon si nèg la gon pwoblèm mwen touye Avelekete. Ou pa t konnen Avelekete zanmi m li te? Ki afè de pitit w ap pale la? Daniel. Daniel avè w m ap pale vire gade m. Ou grangou oubyen m pa konprann. Sa avè w m ap pale Daniel. Si m sot bwè? Ah ok, m pral fout depoze yon plent pou ou nan komisarya pou Avelekete w touye a. Ou pa gen kòb machin? M ap depoze yon plent pou ou paske yon kriminèl ou te ye la. Ou pa plonje dwèt nan figi mwen. Daniel. Ou pa gen respè pou moun menm ou menm? Si m pa gen respè pou moun menm Daniel. Banm, ou grangou? Si m grangou, m pa bezwen lajan nan men w paske se yon kriminèl ou ye. Si w gen dwa touye Avelekete piske w konnen l ap bay verite sou afè kidnapin ti pitit la, ou touye l. Non monchè ou pa moun ki pou rete viv. Lè fini m wè madam Sofia ki ba w travay lakay li a, madam Sofia genlè pa gen je nan tèt li. Bon ou pi mal wi ou menm. M pi mal? Ou pi mal. Jan m wè w ap pale la. E kounya m ka konprann kote w ye a poutèt ou te gentan di w ap jwenn jistis pou pitit ou a. Kòm ou akize m, men m wè lougawou e lougawou k toujou kriye plis nan lanmò moun li manje. M wè w sanble ak sa. Kiyès ki lougawou a, Daniel? Ou menm menm! Mwen menm ki lougawou a? Wi. Daniel, ou wè Avelekete se te fanmi m li te ye? Monchè se sou fyèl mwen w t ap pase. Mwen menm ki dous. Se kounye la yo di pa gen zanmi, pa gen zanmi vre non. Se pi gwo trèt ou te ka ye. Si w gen kè, ou konplis nan lanmò Avelekete a, ou touye Avelekete, pa gen anyen w p ap fè. Epi yo sanwont. Ou gen pou jwenn Daniel. Ou wè sa w chèche a w ap jwenn li tande. Di ou manje l oubyen mwen menm ki touye l. Ou wè jan w ap mache avèk soulye m, se dyòl bagay sa ta di se soulye a li gwòs. Menm on fanm ou pa ka gwòs ou pran pòz ou pa konn anyen nan afè kidnapin tifi a. E m wè soulye a li gwòs nan pye w. Monchè, m wè je w wi. M wè je w. Sanble ak, e mwen konnen m pa t ka gwòs epi w t ap vin ofri m pitit. Kiyès ki te vin ofri pitit la? Ou sanwont vre tankou yèn fè. Paske w konplis nan afè lanmò ti gason an. E wè w te wè m la. Kòm mwen mande w si w grangou ou pa grangou. Ou konplis. M kite w la tande. Ou konplis. Ou konplis. Avan m ap pale, fout boulòlò chita. M ap pale avè w. M ap pale avè w. Ou a chita boulòlò bò akote Sofia, w pran pòz bagay, ou pran pòz se bon moun ou ye. Pou fè Sofia kwè nan ou, se sa w ap mache fè Daniel. Al nan komisarya pou ou. Sa avan m ap pale chita. Ey, gade yon istwa. Chita la. M ap rache machwè w. Chita la, ou pa kapab Daniel, chita. Daniel, fout boulòlò chita. Gade yon istwa. Fout, ale kò w. Kout zago ti gason, gad gwosè pat li. Epi tou menm yon bon soulye li pa ka met nan pye l non, epi tou wè l ap pran pòz li. L al tiye ti gason an, mande w poukisa l tiye ti gason an. Ou wè Daniel, ou wè si m pa pran bonè ansanm avèk li, se mwen k ap wè l. Ou wè l tiye ti gason an petèt pou m pa konn verite. Pou m pa konn kiyès ki papa pitit mwen an, ou wè. Lontan m gen pou m jwenn jistis li. Ok. Ou avèk mwen tande? Ou gen avè m. Ok. Kèt, ban m rele Daniel. Paske m gen yon bagay pou m esplike l, ban m rele l. Oh, yon telefòn m ap sone. M pa konn nimewo sa. Alo? Alo. Daniel? Se kiyès silvouplè? Loud. Kòman m ka ede w? Ki bò w ye la? M bezwen w wi. Oh, m bezwen w ijan, ijan m bezwen w. M wè l ta wi la. Ki kote ou ye menm? Ah ok, pa gen pwoblèm. M ap rankontre avè w. M pral fè sa kounye a. Ok, m ap tann ou. Oh, madam Loud. Kòman w ye la? Mwen trè byen, e ou menm? M anfòm wi. Bueno, ou t ap rele m menm, wi. M rele w la Daniel, pou yon bagay ijan m menm. M te di w pou fè anpil pridan. Paske, pou jan m vin imajine m la, pou jan m wè bagay yo la, m wè bagay yo make 100. De menm bagay ou wè m t ap pale avè w la. M ap mande w pou fè anpil pridan, anpil pridan, anpil pridan. Sèlman sa m te ka di w. Kòmsi bagay sa pa janm kanpe ditou li menm? Kisa pitit? Bagay sa vin pi mal, pi mal, pi mal pitit. M t ap bliye di w sa. Kòm m konnen ou toujou avèk matant Sofia, matant mwen. Veye l pou mwen, voye je sou li pou mwen. Non, m pa bezwen enkyete w, pa gen pwoblèm. Paske jan m wè bagay sa ye la, bagay sa se bagay tèt chaje. Ou menm tou, lè w nan lari, kèlkeswa kote w te ye, ou te mèt kay matant mwen an, fè pridan. Ou te mèt ap bwè dlo, fè pridan, paske bagay la vin myèl, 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 myèl. Ok, kounye a m sonje de ti pitit demwazèl la. Ah. Ou sou men w, ou sou men w. Menm bagay sa yo. Menm bagay sa yo pitit. Ti pitit demwazèl la ou konnen an, ti dam nan k ap travay lakay li a pitit. Kounye a la, sa ke m tande ti pitit la. Menm demwazèl sa, li te menm mande pou m ede l avèk ti pitit sa. Ah! Enben manzè, sa manzè ap mache fè? Li pwomèt mwen, demwazèl sa pwomèt mwen, men m pa konnen si nan sans li pwomèt mwen an, si, bon, m pa ka di si se prizon, si se touye l ap touye m, men. Enben mwen menm, e poutèt sa, e poutèt sa m toujou di w fè pridan, fè pridan. Paske fi sa se vle antrave tout moun nan peyi a, vle antrave tout moun. Ok, kounye a m konprann. Enben m pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Jan m di w la pitit, jan m di w la. Pale a matant Sofia pou mwen tou. Pa gen pwoblèm. Bon, ou konnen madam Sofia li menm, m mèt di, li pa sou kont mwen, men voye zye a, fòk mwen voye zye sou li. Se yon madanm ke mwen renmen anpil, e li rann mwen anpil sèvis. Ou konnen. A men pa gen pwoblèm non. A men, pa gen pwoblèm non, n ap toujou ret an kontak, n ap toujou pale, men m ap pwomèt ou tout sa w di yo, m ap fè. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, baz. M kontan wi. Mèsi anpil. Ok. N ap pale tande. Ok, ok. Nan kisa m pran la? Premye fwa demwazèl la vini, li vin di menm bagay sa. E men l tounen la ankò, l rele m pou l di m menm ti bagay la. E lòt la pwomèt mwen. Sa m dwe fè nan ka sa? Fò m fon ti chita pou m reflechi ak bagay sa wi. Kisa m dwe fè? Antouka, ban m tounen lakay mwen, m wè lè a kòmanse avanse. E l di m pridan. Ban m ale. M al jwenn madam Sofia. Mezanmi, m poko janm sezi konsa. Oh! E sa manmzèl fè m? Gad kòman manmzèl trèt mwen. Wè? Ok. Epi l te vin mande m padon. M te byen reponn li tou. Wi, kòm m te di l m t ap padone l, kounye a m ap padone l pou bon kounye la, ok. Dènye kwaze m kwaze ansanm avèk li, m ap fè l konn kiyès yo rele Miya. M pral fè l konn kiyès yo rele Miya. Ou wè, ni Daniel, ni Loud. O Bondye, ban m fòs wi pou m ka antre nan lit sa. Paske sa k nan kè yanm se sèlman kouto k konnen. M p ap pran kout trèt sa nan men pyès moun ankò. Oh! Non, m pa prale non, te m retounen lakay mwen. dosye, m te konnen se pou m ale, tande, ban m ale. Bon. Kèt mesye, gade yon limyè bwa wi, li pral deranje m wi, m pa vle twòp moun. Respè. Mèsi Bondye m rive nan kay la. E pa fi a al kite m avèk timoun nan li pa janm tounen. E pa dat li pati la lal anba li pa janm retounen epi menm gentan fè nwa. M kontwòl kenbe m la kòman map fè la menm. Kèt. E tifi sa rebèl li pa vle pale. M ap oblije kite l la m al twalèt paske m pa ka twalèt sou mwen. M ap kite w la tande baz. Lè l vin la la di m kot manman l mete kòb yo. Ak figi l.